Nou wè li? Tout moun an jwa, san kè sote. Nou wè? Nou wè kòman moun yo chita sou yon plas? Tout moun an jwa, san kè sote. Sa nou genyen peyi nou pa t ka konsa? Hum? Sa nou genyen peyi nou pa t ka konsa? Di m, gade moun yo. Hum? Gade yo. Kè yo pa sote. Paske yo pa gen gang ki pral nwi yo kote yo ye la. Nou menm nan peyi pa nou, nèg yo plis envesti nan gang ki nan lari yo ke jenès la. Nou pa gen kouran, wout, pa gen yon bon inivèsite nan peyi a, yon bon lopital nan peyi a. Tout moun sou labou, pa gen yon wout ki fèt, epi nou pa wè sa mesye. Lè gen pou nou konstwi, se nan lòt peyi nou vin konstwi. Lè nou gen pou nou kraze, se peyi Dayiti n ap kraze. Men politisyen nan peyi Dayiti, m toujou di nou sa. Fòk yo veye nou lè n al nan twalèt pou yo pa konn si se pa lòt bagay la n al fè. Gade. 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 Men, gade, tout moun ap viv.